Direktè sivil. Ok, prezidan pale, prezidan pale, mesye. Evite tapi a, evite tapi a. Ok, ok, ok. Fon ti tann, fon ti tann, ok. Monsieur le Président, que me dites-vous pour cet obstacle, s'il vous plaît? Prezidan Repiblik la. Papa nasyon an se asasina papa nasyon an. Sa vle di, se avèk jodi a ke gon gwoup moun ki gen pwoblèm avèk jan Jean-Jacques Dessalines te demare peyi a, mesye yo mete ansanm y asasinen l. Jodi a m panse ke jan nou di li, se pa yon jounen fèt, se yon jounen de refleksyon, se yon jounen de dèy, paske pratik sa yo, yo pa sispann nan peyi a. E se pou sa n ap goumen, pou pèmèt ke Ayiti nou reve a, pou pratik sa yo pou yo sispann, pou ke byennèt kolektif la, se pou li batay la fèt, menm jan batay ap fèt nan zafè enèji, nan zafè wout, nan zafè dlo. Se batay sa nou mande e se pou sa nou mande lapè, nou mande lantant, nou mande linyon. Paske tout moun, ke ou dan lopozisyon, ke ou nan pati opouvwa, jodi a, jenerasyon fiti yo, y ap tann yon bagay nan men nou. E sa y ap tann nan men nou, y ap tann yon chanjman. E chanjman li ka pote nan refòm. Refòm ka fèt ak moun. Ak moun ki vle, moun ki kapab. Se refòm sa yo jodi a, se li jenerasyon fiti a ap tann nan men nou. Monsieur le Président, vous n'êtes pas allé au Pont Rouge aujourd'hui, pourquoi? Mèsi, mèsi, mèsi. Ann avanse, ann avanse. Evite, evite, evite. Ann avanse, ann avanse. Tapi, tapi, tapi.